Di sa vre! Li fè m pase mizè anvan li reponn mwen. Kèt! Ey, mesye. Oh! Oh, cheri, oh. Nou pa konnen sa. Poukisa? M di nou, ey, pa yè m reponn ou, m di nou renmen epi w ap mache di sa. Bon, se pa renmen nou renmen, cheri, èske n ka al an kachèt? Non, gason pa pral pou landjèz konsa. Kòman sa? M pa ap di moun sa non. Non, w ap mache di sa. Kiyès m di sa? M pa konnen moun ou te di sa, mesye. Menm sè w la m pa di sa. M pa konnen w ap mache di konsa o, o, w ap mache di nou renmen bagay, m di konsa ki. A cheri, nou pa di sa. Ou wè menm ti bo n te fè avan an, sèl nou de k konnen. Menm ti bo, a men, men, si m ta kouche avè w tou w t ap di sa tou. Non, m pa t ap di sa, sèl nan radyo m t ap di sa. Nan radyo w t ap di sa? M pa t ap di manman m sa non. Ou t ap di sa nan radyo? Nan radyo! E dayè nou sèl nou te renmen nou pa renmen ankò, oke?